fè kounye a, lefè ke antre giyimè misye vin plis bya Morvan ke Morvan bya avè m, tout dosye Morvan te konn trete misye voye yo sou do m. Fò n konprann jwèt la. Nou gwo timoun. E s on gwo bout batay ki la, li pa piti ditou. S on gwo goumen k la. Nou menm k ap swiv nou, n konn tout dosye m trete isi a. M ka site pa egzanp, m poko janm pale de Topson, m pa konn kiyès ki Topson. Se Morvan ki konn trete dosye Topson. Misye lage l sou do m. M pa janm trete dosye. Dayè se misye t fè m konnen Izolan gen pwoblèm viza. M pa konn bagay konsa. Se Morvan ki te gen bif avèk Fantom. E pa t mwen. On egzanp m ap ba ou. Wè m site Morvan, paske Morvan se te toujou un frère. Èske n sonje sa sou rezo yo? M pa t janm gen bif a Fantom, pa egzanp. Je di se mwen. M pa t janm konnen kiyès ki te rele kòman H Taliban. M pa t konn misye. Se nan emisyon Morvan m ap aprann tande non an. Misye lage l sou mwen. Lè Azap tonbe atis sa, m pa t konnen misye. Nou sonje se mwen nan emisyon sa ki t ap ede fanmi an pou yo chèche kote kay. Kote misye ye, kote yo jwenn kò a. Èske w konprann? Sa vle di, lè nèg yo ap taye bonèt pou met nan tèt ou, pou jete w, e fò w konprann sa sa vle di. Se pa yon ti bagay piti li ye. Efektivman.